konn sa pou m fè nan peyi a. Wi, tonton. M pa konn sa pou m fè nan peyi a, non. Kounye a tout kote ou pase kounye a ou tande se gang, se gang, se gang wi. Tout kote wi tonton. Wè si m te andeyò, m t ap manje bannann, lanm, patat. Men kounye a tout bagay moute tèt nèg Pòtoprens. Ah, ti sa diri a moute tèt nèg wi. Ou pa ka fè anyen nan peyi a non. M sezi wi tonton. Lontan kounye a la, vwazinay kounye a, kijan w konnen yo manje kounye a? Wi. Yo pa, lwil pa fri lakay yo non. Se annik mete dlo cho epi sa w tande lave tout bagay epis. Yo pa fri epis non. Tèlman bagay yo vin di wi. Bon, e pitit gason. Wi tonton. W ap sezi wè sa. Pòtoprens kounye a tout ti koridò nèt se gang wi. M tande sa tonton, m tande sa wi. Se gang wi. Hey, nou mele, nou mele. Ann mache. E lè w pou wè w ap mache, tonnè kraze m ou wè moun nan w pè l. Moun nan pè w, ou fout pè moun nan tou. Ebyen sa ye tonton. Ou pa ka fout fè anyen nan peyi sa. E pou jan peyi a vin ye a wi tonton. Yo, ake pou yon zwazo la wi. Sa w tire wòch konsa? Èske w te kraze tèt ou pitit moun? Yon zwazo m ap dèyè konsa wi. Yon zwazo? E kounye a ou gen pou wè grangou grangou te anvi manje zwazo a? Non bagay yo rèd nan peyi a la menn. Pa moun ki pa grangou non menn. Baz, bagay yo di pou tout moun wi menn. Tout bagay yo di wi frè m. Mwen menm ki ou menm frè. M al nan lapolis wi. Nan lapolis? Wi, m al nan lapolis. Yo sa w di a, yon bèl bagay ou di menn, men lapolis bay nan moman sa la bay yo pa dous nan peyi a non menn. Se paske mwen moun de jwe stil mwen bay mwen, mwen gen dwa pa tout kote la. Moun tankou w ka al nan lapolis? E moun tankou m ki ka al nan lapolis wi menn. Kòman sa, kounye a la, y ap pale bagay serye avè w sou mwen ke m dega? Kòman moun tankou m? Yo pa pran w monchè kote w ap ka pase menn. Gade l. Yo pa pran m. Kite lapolis parèt la pou wè si yo pa pran ni mwen, ni ou menm, yo fouke nou y al avè nou, yo pa pran. Ah, e vre, nou de la, yo pral avè nou de a. Ah, de pa pran, y ap pran nou la kanmenm. Ou pa bay manti non menn. Yo, ban m yon ti lè, lè se m gon bagay m al jere la menn. Ou pa wè telefòn nan pa ajou menn, li a pa bon non menn. Men sa vle di telefòn ou pa janm ajou menn, la ou pa janm bon menn. E ou menm, kot telefòn pa w? A kot telefòn pa m kwa? A monchè men a vle di tout fason dega ou soti pou mwen. A telefòn ou pou gen tou menn. Di men nou pa janm pa kòmsi pa t janm soti mwen di se sa te bezwen kenbe m pa gen telefòn. Bon w ap pale telefòn mwen mal m pa janm gen bon lè. A monchè men yo, a ou gen bagay pou. Yo, tèt de mal. Men pè, e, pè a. Tonton yo pran m tonton. Wi, yo kidnape m. Mezanmi, mezanmi. Mwen menm? Ou menm pè a, kiyès ou pran? Wi, tonton yo pran. Jezi. Yo pran nou. Tonton nou pran wi tonton. Ou pa ka pale tou tonton oh oh. Ou pa wè voye devan. Bonswa. Kijan nou ye la nou anfòm mesye? M anfòm wi. Mwen la. Mwen la wi. Kot sa t gen menm wap tranble a pè a? Ah non se konsa m ye depi tankou li nan lè sa tranbleman pran m wi. Kote w pral la? Kay yon nyès mwen wi. Yon nyès ou prale? Wi. E lè sa wap mache menm? A lè sa kòmsi l toujou soti, e pa vre soti lavil wi. Sak pase pè a? M konprann ou gen lè w pè. Non oh men ayisyen w ye ayisyen m ye. Ah e sa m tap di tou. N ap gen yon bagay nou bezwen di w la pè a. Wi. Yon bagay nou te bezwen la. Ou mèt pale avè m wi. E silvouplè si sa pap deranje w ou ka fè m ou ka ban m ti lè silvouplè si sa pap deranje w. Lètin! Ou ka ban m ti lè pou ba nou Ti lè? 6 è 17. Ah ok mèsi. Pa gen pwoblèm. Dakò. Tande. Tande. Dakò. Ti Kristò. Tonton. Tonnè kraze m konnen nèg yo se kidnapè yo ye. Mwen menm tou tonton. M panse kidnapè pral kidnape nou. Kè m gentan sote tonton. Men kaka. Chante y ap dewoule. Jimji. Yo, m sezi menn. E pa lepè a fistre. Piga lepè a pran nou pou move zafè non menn. Genlè sa menn. Genlè pou fason nou pale a wi. Genlè sa wi menn. Kapab stil nou tou menn. So. Bon peyi menn. Yo, peyi a pa bon non menn. Ann vire tande papa, bagay sa fè m tris. Sa n ap fè, n ap chanje langaj, n ap chanje stil nou menn, paske peyi a menn, pa depi w gen yon stil de langaj, yon konpòtman menn, yo gade w pou tout moun, yo pran w pou tout bagay menn. Ou sanble a tout bagay. Ann ale menn.